Hey! Jodi a se yon bèl jounen nan Okay, pour ne pas dire une journée ensoleillée. Tout bagay parèt anfòm. Gade, plaj la dèyè m la. Ou wè mango m nan men mwen? Bon mango, bon mango, bon mango. M konnen nou tout renmen mango. M ap di nou ki gou l genyen, m ap di nou ki gou mango a te genyen. Nou konnen ke pwoblèm mwen genyen lè mwen met mango a la, pou m sa pale avè nou. Mwen depoze mango m. Ok, nou depoze mango m. Pa gen pwoblèm, nou pa ka wè mango a. Ok, so, nou konnen mwen menm, mwen renmen manje mango mwen anpil, bon, ok, sitou lè m an Ayiti. Paske lè mwen Ozetazini, lè m al achte yon mango, m pap kache nou. Mango yo vann mwen Ozetazini an, non sèlman li chè e two chè, men li pa bon. Li pa bon non. Li pa gen bon gou. Li gen tout gou. Mango w achte Ozetazini an. Tout gou, mwens mango. Li gen tout gou, eksepte gou mango. Donk, m pa pèdi tan mwen pou m ale lave mango a, dekale li, sal dan mwen. Apre sa, m al netwaye dan mwen pou yon vye bagay konsa ke yo fè m peye tèlman, tèlman chè, m panse ke l ta sipoze pi bon ke sa ki sot ann Ayiti a. Men se pa vre non. Se pa vre. Donk, si m ta gen chwa pou mwen manje yon mango, antre manje yon mango, achte yon mango, nan mango sa a y ap vann yo, gwo mango yo ki pa gen gou yo, antre achte mango Ozetazini epi achte yon tikè pou m vin manje mango ann Ayiti, nou konn ki chwa m t ap pran wi. M ta pito achte tikè m vin ann Ayiti. M t ap achte tikè mwen vin ann Ayiti, m manje mango mwen. Ap anfòm wi. Epi tou, e pa mango a sèlman m t ap manje non. M t ap regle lòt bagay tou. Bon, gade, ou wè dèyè m nan, ou wè bèl lanmè. M t ap vin la, m t ap vin benyen, m t ap manje mango epi m t ap bwè kokoye, m t ap mache nan lanmè. Ok, mwen t ape pwomene. Tout sa m bezwen fè nan peyi a, m t ap pwofite fè li. Donk, avèk tikè a, m t ap fè d'une pierre plusieurs coups. Se pa de kou sèlman non. M t ap fè d'une pierre plusieurs coups. Donk, dòdinè, m pa reyèlman nan manje mango. M pa pèdi tan nan manje mango Ozetazini. Mwen toujou, se lè m vin ann Ayiti m pwofite manje mango. Paske mango Ayiti yo se mango ki bon anpil. Tout moun konn sa. Dans le monde, tout moun konnen ke se Ayiti ki vann plis, ki gen pi bèl mango, pi bon mango. Mango Fransik, mango Jan Batis, mango kòn, mango fil. Yon pakèt lòt mango, m pa menm konn non yo menm. M pa menm konnen non yo menm. Men mango, tè Ayiti a, se pa tout tè ki ka fè mango. Yo di m ke Sendomeng li menm, li pran mango Ayiti yo, pye mango Ayiti yo, li kopye yo. Lè l kopye yo, sa vle di ke li pran plan, l al plante lakay li, l ap eseye fè mango pou wè nou. Sendomeng pa janm reyisi non. Tè Ayiti a gen yon bagay espesyal. Li gen des engredyan espesyal ki fè ke mango pa nou pi bon. Ou konprann? Donk, se yon richès, mango a se yon richès li ye pou nou. Men, eksepte ke nou konnen, kòm tout bagay, nou pa jere yo byen. Nou pa jere yo byen non. An palan de mango, m pral montre nou mango, mango ki sou pye, sou pye bwa ki poko mi. Aprè sa, n ap vin pale de plaj ki dèyè m nan. Yon pye mango wi dèyè m nan la a. Li gen anpil mango ladan. Menm sèlman m ka lonje m pran mango yo. Nou wè mango yo? Gade. Yon pye mango kote m ye la a wi. M ta ka lonje menm m pran mango yo. Men, ou wè sa m ap di nou an? Men pye mango a. Mango sa a, yo kite l la pou li mi nan pye a. Gade mango, gade mango. Gade mango, gade mango. Donk, yon ti apèsi m ba nou de tout fason. Gen plis mango toujou tout lòt kote yo. Sa se yon ti, se pa yon gwo pye mango sa, sa se yon ti pye mango. Sa se yon ti pye mango. E gen mango ladan. M ap kite nou, m ap kite yo pou nou, paske yo poko mi. Sa yo poko mi non, lè nou vini nou menm, lè nou vini nan vakans pa nou, n a gentan jwenn mango. Sa k pi bon nan mango Ayiti, lè mwen te pase dans le nord, pa t gen mango. Potko gen mango, mango yo poko bon. M ateri nan zòn sid, nan zòn sid la. M al nan zòn pi ba nan Fondèblan. Mango poko bon toujou. M vini Okay, mango, anpil mango, anpil mango Okay. Sa vle di ke pandan ke mango poko bon nan yon zòn, lòt zòn nan, mango gentan bon. Gen sid, gen nò, gen laplèn. Laplèn menm menm se basyon mango. Donk, chak bon yon lè, wi. Se sa k fè peyi a se yon ti peyi. Paske chak mango yo bon yon lè, yo pa bon nan menm lè a non, nan menm mwa a non. Pa egzanp, si nan trimès sa a, se Okay k ap bay mango, Leyogàn k ap bay, kounye a se Leyogàn k ap bay mango. Talè la, tout mango Leyogàn, tout zòn Leyogàn yo, oubyen Tigwav, tout kote sa yo. Tout kote ozanviwon, ozalantou de Okay, se pase mango sa yo, se prèske, se ozalantou de Okay yo sòti. Mango sa m t ap montre n talè a, mango ki mi yo. Men Okay pral gen mango pa l talè. Talè la, Fondèblan pral gen, Jeremi pral gen. Imajine w, se sa fè ke nou di ke tè a, anplis de tout lòt bagay li fè, se yon tè mango. Se yon tè mango. Ann al fè yon koudèy sou plaj la. Nou pral fè yon koudèy sou plaj la kounye a. Wè sa? La a se yon bèl plaj ki la nou genyen. Lè w nan zòn kote m ye la. Nan zòn kote mwen ye la. Nan otèl kote mwen ye la. Se bèl vi sa ke nou genyen. Le Coin. Otèl Le Coin ki egzakteman dèyè fò nan Okay. Okay, Okay cheri, nan vil Okay. Donk, lè w monte sou balkon w isit la, e pa de bagay ou pa wè. Ou wè anpil bagay nan vil Okay la.